Yeah, mezanmi piti sa n ap gade a la, se yon piti nèg yo voye vin met antèn sou nou. Konprann, nou kenbe piti a la, epi nou jwenn piti a avèk yon bout manch nan men l. Nèg yo pran piti a, yo fè piti a sèvi antèn pou yo. Epi pou piti a vin met kontwòl sou nou, konprann? E piti leve tèt ou! Ki laj ou? 9 an. Konbyen? 9 an. E piti a di l gen 9 an. Kijan w rele? Pè Nènè. Kijan? Retire men w nan figi w non menm. Kijan w rele? Pè Nènè. Pè Nènè? Piti a di l rele Pè Nènè menn epi l gen 9 an. A ou piti yo voye vin met antèn sou nou. Nèg yo voye vin met antèn sou nou, pa vre? Ok. Ebyen mezanmi, ok, m pral moutre nou bout manch. Konprann, m pral moutre nou bout manch e m pran nan men piti a. Mezanmi nou ann ale, m pral moutre nou. Yeah, m pa gen pwoblèm non a tout moun kòmsi k ap ban m bri a lèd de chèf chèf la, nou konprann, m pa gen pwoblèm. Ebyen mezanmi nou konn sa l ye deja, m pa nan bagay bouche figi men m te di nou m pral moutre nou bout manch lan. E m ap moutre nou bout manch lan, ou konprann? E piti avanse. E mezanmi men bout manch piti a, ou konprann, men bout manch piti a. Nou menm nou pa fè piti a anyen. A se piti a e piti nou ye, men manch ou frè. E nou ba piti a manch li pou l ale, epi e lè l rive lakay li ba sa yo l a pile ti epis li, ou konprann, epi pou l fè ti manje l. Piti sa w fè a manch lan la menm? Pou m pile epis pou m fè manje. A, pou pile epis pou fè manje. A di w bon nan pile epis anpil. Ou konn fè manje? Adje, gade, fò gade kamera monchè, ou pa bezwen pè monchè, men kamera men, ou konprann? Yeah, on love a tout moun kòmsi k ap sipòte travay la, respè pou nou.